Sèvitè Blake, kòman w ye? Alò, sèvitè Blake sou tout TikTok. M pa konn si w wè sa, wi. Sou tout TikTok. Sou tout TikTok. Ou sou tout TikTok, wi. Moun TikTok yo renmen w anpil, wi. Yo renmen m, j'adore aussi. Anpil, wi. Sèvitè Blake, kòman w ye? Louko, nou pa pli mal, nou la. Se yon fyète apremidi a pou nou nan maten deba. Yè nou te la, men w konnen ka la chaje. Nou pa vle lè gen monkaj, gen konfizyon, paske Ayisyen lè l dèyè lajan, li pa nan rans a moun. Ki fè m pa vle lè gen monkaj pou m vini, m pa vle kolizyon. Men kanmenm, mwen vini, m nan kay la, se yon fyète. M tande Makatchi Douya k bay anpil bagay atè a la, misye trè vèbal. Mwen sa l wè tou, paske w konnen se de lwa ki, de lwa vèbal. Misye trè vèbal. Trè vèbal nan sa l ap di yo kanmenm. Bon, kanmenm, nou konnen kanmenm, fò nou genyen yo, paske se de moun ki prevwa sa k ap vini. Li pale anpil. Epi tou, se yon fyète pou m avèk nou jodi a, paske m gen lontan m pa pale nan show a. Ann resevwa pwofesè a pou afè lekòl la, rapidman, avan nou antre nan Teach Moralis. Nan kesyon, Sitou Mò. Moralis, kòman nou ye? Anfòm? Bonjou Louko, bonjou avèk tout bèl medam ki nan studio a. E sitou zanmi oditè, telespektatè. Se yon plezi pou nou la, nou toujou fè le devwa prèske chak vandredi. Nou pote yon ti koze an anglè avan ke sèvitè blagè kapab pale de, bay tout enfòmasyon konsènan blag ki genyen jodi a. M trè kontan ansanm avè nou. N ap di ke nou. Sa moun yo ka aprann jodi a? Alò, jodi a, nou pral fè yon ti chita sou yon bagay ke moun yo konn toujou ap itilize, ki se yon oksilyè, e ke nou konstate ke gen anpil moun ki fè fot ladan li. Alò, n ap pale de oksilyè do, do kòm oksilyè, e avan ke nou antre ladan, m ap di ke li ekstrèmeman enpòtan pou nou tou mete aksan sou sa ke nou rele pwonon sijè yo, sa nou rele subject pronouns yo. Ok? Alò, do kòm oksilyè, nou kapab pale de, pa egzanp, I, we, you, they. Donk, lòske mwen gen do kòm oksilyè, mwen kapab itilize do pou mwen poze kesyon. Men, arive a la twazyèm pèsòn, sa nou rele third person singular la, la n ap pale de does. Ok? Mentnan, si m ap pale avèk Louko, m di Louko, do you want to go to the restaurant? Mwen reprezante premyè pèsòn du singulier. Louko is the second. Mentnan, si m ap rive sou Samantha, m pa ka di do Samantha. M ap di does Samantha. Ok, m kapab di does she, kòm s on fi. Men si m ap rive sou Josué, m ap di does he. Mentnan, Louko kapab reponn mwen, li di non, Josué p ap fè l. Donk, dans ce cas, nou pral genyen does plus not. M ap di moun yo nou kapab di does not oubyen doesn't pou la fòm negativ. Mentnan, teknik ke n ap bay tou, genyen oksilyè la a lenpafè. Sa nou rele present perfect la. Mwen genyen do o prezan ke nou sot pale de li, men nou kapab genyen did tou. Did se lòske m ap chèche yon enfòmasyon sou sa ki te pase. E vèb k ap vin ladann nan, li sipoze toujou in present tense. Ok? Trè senp, mwen di sèvitè blagè, did you go? Ou wè li? Did you go? Mentnan, lòske w pral reponn teknik, kèlkeswa kesyon ke yo poze w ki genyen oksilyè did, m ap chèche yon enfòmasyon a lenpafè. Lè sa a, lè w ap reponn, w ap jis chèche enpafè vèb la. Did you go? Mentnan, lè sèvitè blagè ap reponn, l ap di, I went. Si m di, did you try? Sèvitè blagè ap reponn, l ap di, I tried. I tried. Did you see? La, m ap di, I saw. Alò, n pa bezwen pral gon pakèt nòt teknik lan, mwen gen oksilyè did. Vèb k ap swiv li a, l sipoze in present tense. Ok? Lè m ap reponn, m ap jis chèche sa nou rele present perfect la pou mwen kapab reponn. Ekstrèmeman enpòtan. Men n ap fini pou n di ke do tou, li kapab vèb ki se to do. Ok? M ap ba nou yon fraz ki genyen do kòm oksilyè epi li kòm vèb tou. Do you want to do this, Louko? Èske w vle fè sa? Louko kapab reponn, Teach Moralus, no, I don't. Oh, yes, I do. Premye do an se oksilyè lan, e dezyèm nan se vèb faire. Ok? Mentnan, si m di Samantha ki la ansanm avè nou, ke n ap sipòte Vwa Fanm, si m di, did you do it? Mentnan, lè Samantha ap reponn, l ap chèche enpafè de do ki se did. Yes, I did it. Mwen te fè li. Ok? Donk, n ap anonse moun yo ke, Alò, si w ta renmen konn pa, renmen pale anglè, anfèt, si w ta renmen aprann pale anglè, donk, la, m kwè ke se pi bon adrès la. Jisteman. Teacher Moralus, ke w kapab rele nan telefòn, k ap pèmèt ou konprann anglè egalman, aprann pale anglè. Jisteman, nan 44 10 47 07, e nou vini tou avèk yon pwogram a distans pou kèlkeswa konpatriyòt ke nou genyen, paske gen yon pakèt bagay ke nou viv tou. Pa egzanp, moun nan konn fè 2 timoun, lefètke yo fèt nan yon peyi etranje. Donk, timoun yo pale anglè, e moun nan sa konn rive, li konn pral menm nan grad, li santi li strese kèlke pa. Paske li pa ka pale. Donk, lè timoun ou pale anglè, ou pa pale anglè. Jisteman. Wi, sa mare pye m tou anlè. Moun yo kapab rete an kontak, jisteman, kèlkeswa kote ke yo ye, e pou 44 10 47 07, kote ke moun nan lakay li, e nou gon pwogram trè, trè, trè espesyal pou kèlkeswa moun ki nan dyaspora, pou nou kapab pèmèt aske yo pale anglè. Se ke nou kreye yon ID pou ou, nou ba w yon password, avèk yon lè ke w chwazi, e atravè platfòm nou, w ap aprann ansanm avè nou. Nou gon bagay ke n ap fè tou pou moun ki Sendomeng yo espesyalman, paske nou jwenn li nan yon pakèt kòmantè pou moun ki nan call center yo. Gen de moun ki kite, ki gen de nivo, men k ap fè de seri de ti djòb ki ta renmen al nan call center. Nou gon fòmasyon ke n ap fè de 2 jou pou call center, kote n ap montre teknik entèvyou ke w kapab jwenn pou yon call center, e ce qu'on appelle des Q&A, questions and answers, like, bagay ki parèt trè, trè komen. Donk, n ap gen pou nou fè li ant 9 e 10. Donk, yo kapab antre an kontak avèk nou 44 10 47 07. 47 07 pou fòmasyon sa. Mèsi anpil. Thank you very much. It's been a particular honor for me to be here. Thanks, everyone. See you tomorrow, 2,000 people is drive down. Mèsi anpil. E klè. Thank you, sèvitè Blakè. Yes, sir. Ok, sèvitè, sa k gen la jodi a la? E bon, jodi a, son kesyon de boule de sab. E boule de sab tou, epi m di prezidan bòn fèt, prezidan Jovenel, paske w konnen lè w mèg, ou dire sou latè. Lè w mèg, ou dire sou latè. Sou latè, yeah. Hein? Yeah. Donk Jovenel Moïse se yon nèg ki mèg? Lè w mèg, yeah. Tankou, ou gen dwa pran Jovenel Moïse ou lage l nan elikoptè anba l p ap mouri. L ap bat tankou balon bizbòl, bal baskèt, bat pip pip pip. Yeah. L mèg, yeah. Moun mèg pa mouri fasil. Sa w ka fè prezidan Jovenel? Yon egzanp m ba ou. Wi, ban mwen egzanp la. Ban m egzanp. Mwen fason leta. Ban m egzanp la. Sonje moto m ye, fò w jere m tou. Mwen di w ke prezidan Jovenel, li mèg. Wi, fèt li, bòn fèt prezidan. M di w, lè w mèg, ou plis dire sou latè. E moun mèg pa mouri fasil. E moun mèg, menm lè y ap ba l piki, djòl piki a vire nan dèyè l. E dèyè l gen zo. Dèyè l gen zo! Yeah, klè sou sa! Louko, peyi a pa bon non. Peyi a pa bon. M ap gad manman m k ap pran lespri nan telefòn. Manman w k ap pran lespri. Pastè ap fè l pran lespri nan telefòn, pastè a. Jezi ap vin jwenn ou. Kote w ye la? Madanm rele anmwe wi, madanm pran lespri nan telefòn wi. Wi, li pran lespri sou YouTube, m sezi. Pastè k ap rele. Li rele l. Ki rele manman w nan telefòn. L ap priye avè l. Madanm pran lespri nan telefòn nan. E kenbe y ap kenbe l wi. Vi telefòn kraze. L ap pran lespri nan li. Jezi sove nou, sa n ap fè la? Ap rele anmwe wi. Epi dèyè maten m di w 1000 goud mon kach. Fò pastè a bwè tou. Fò l bwè! Fò l viv byen! Tankou Jean Paul, tankou Naz, tankou Nelly. Manman voye 1000 goud ba li. Apre priyè, Ba pastè a. bon l pran lespri. Li pran lespri vizyèl. Lakay li, l pran l. Mèsi Jezi. M di prezidan Jovenel bòn fèt. Se prezidan ki gen ren. Si l te gwosè bouboul T-Vice, li t ap mouri. Paske l mèg. Ah, si Jovenel Moïse. Li mouri, mouche! Si prezidan Jovenel te gwosè boul T-Vice, li mouri. Gwosè bouboul T-Vice. Ke boul T-Vice, lajè sa, lajè boul Tchouko a. Yeah, lè w gra. Lè w gra. Bouboul T-Vice, ki, kòman ke l ye? Souf li wo, wi. Souf li wo. 5 mwen 4, 7 mwen 4, wi. Bouboul T-Vice, 7 9 4, yeah. Si prezidan Jovenel gwosè, li mouri. Li mouri. Men aske zo ke li mèg tankou sèso, l ap goumen anba aba yo. Anba viv yo. Anba w prale 2021. El redi. Gen de jou e dlo sikre l bwè wi. M renmen nonm nan, m renmen nonm nan, m renmen nonm nan. Li pa manje pizza, l bwè dlo sikre, m renmen nonm nan. Pou l rete nan pouvwa a, li pa al nan pouvwa a, li rete la. Li p ap kite palè a. Li p ap kite. Yeah. 2021 se blag. Prezidan Aristide t ap bay pouvwa a. Wi, deja. 7, 5, 6 jiyè. Wi, deja. Preval t ap bay li. Wi. Martelly t ap bay li. Wi. Privè t ap bay li. Ok. Men, Jovenel, jamè! Prezidan zo reken an, jamè! Li souse zo men l la. Bòn lakay li kite l di ale, salòp sal. Ale! M renmen nonm nan. Si w kite lapli bare w Pòtoprens, Pito lapli bare w nan mitan lanmè, tan l bare w Pòtoprens. Aktyèlman la. Si lapli bare w nan mitan lanmè, ou ka jwenn reken k konnen w. Kòm yon moun ki ansyen. M gon tonton m ki pran lanmè 9 fwa. Dezyèm fwa yo lage l lanmè, li pa mouri. Ricky konnen l. Ansyen moun. Wi, paske militan. Li gen 9 fwa l pran lanmè. Yeah, figi plwaye. De moun vivan. Li se yon militan. Yeah, li la. Reken konnen l kòm militan. Ah, monchè. Lapli bare m di w. Tonton an fè 9 fwa, li pran kazay pandan 9 fwa. 9 fwa. Epi sou dizyèm fwa, yo voye l anba. Yo voye l anba. Kòm nèg ki la antan ansyen moun. Figi di. Kounye a reken kwa sa avè l? Reken konnen yo. Yo konnen yo. Yo ba misye milite. Kòm militan. Yo ba misye men pase. Men leve. Yo ba l ale. M viktim tou de lapli a. Yon lapli bare m di w aviyasyon, m manke mouri wi. M tonbe nan twou ego wi. Dlo ban m anba kou. Yeah. E moun ki kwè la, sèvitè ap bwè dlo. M te bwè 6 bokit dlo. Ah, m bwè 6 bokit dlo sal. Sove n Seyè. Sove nou Jezi. Yo fè m mal tou. Dlo lou. W ap wè chak fwa m nan mwa, vant mwen gwo. Chak fwa m nan mwa, m bwè dlo a, vant mwen gwo. Aktyèlman la m nan mwa sa a. Chak la m fin bwè dlo a, m fè 3 mwa vant mwen gwo. Aktyèlman vant mwen gwo la. M nan 3 mwa. M nan 3 mwa. M nan 3 mwa. Klè. M nan twazyèm mwa. M bwè l mas, avril, me. Se jan peyi a ye a, Louko. Maladi kowonaviris fè nou gen 7 milyon Ayisyen visye. 4 milyon sousou. Yeah, klè. Kowonaviris la, fò visye. Pa gen manje. Yeah. M ap gad manman m k ap sere manje pou pastè a yèswa. M di m sezi. Sere chodyè a. E pastè a priye anpil. Yeah! Sere chodyè a. Araj! Nou soufri. An kowonaviris fè gen 7 milyon Ayisyen. Ah, monchè. Ki vin visye. Yon nèg, fò m di w sa klè, fò nou klè. Satan pi alèz ke Jovenel. Satan wi. Yeah. Wi. Jamè. On nèg ki prezidan peyi Dayiti, ou gen plis kòve nan men w ke Jovenel. Ou gen plis pwoblèm nan men w ke Satan. Ke Satan. Yeah. On nèg ki prezidan. Peyi Dayiti. Ou gen plis kòve nan men w ke Satan. Ke Satan. Oh! Jan peyi sa ye la a! Bandi, chimè, fatra, moun k ap wata atè, kaka nan chachè, niche bòl, gen bòkè, pyas nan tèt, pye fann bòkè, kò nan pye, opresyon, tansyon, chikungunya, kowonaviris, gen dyare souvan. Ban m di w, peyi kòve, papa. M peye yon kay pou yon fi pou 6 mwa, 3000 dola. M sezi m ap dòmi wi. Pinèz fè kò sou mwen wi. Pinèz fè kò. M pa gen pwèl menm. M al a 1000 pwèl m a 3 pwèl. Yo manje pwèl mwen nèt Louko. M sezi. Oh Seyè! Ban m di w m soufri de sa Louko. Ou pa gen pwèl menm. Slip mwen vid. Ban m di w. Slip mwen vid. M pa al nan kwafè. Pwèl mwen vid. M di Terèz sa k pase Terèz di pa fòt mwen cheri. M anfème kay la pou ou 3000 dola pou 6 mwa. Mete w iminite sou pinèz yo. Flite yo! Kay la gen plis pinèz ke moun. Oh, on kay 6 moun, 6000 pinèz. M ap gade, m ap pale, m di w lang mwen pa pinèz. M di w m sezi wi. Menm lang mwen make. Menm lang mwen make, Louko! Sa touche m tou. Oh, nou gen pwoblèm, Louko, nou gen pwoblèm. Nou ta renmen lajistis la fèt an fransè, an kreyòl. Lajistis la dwe fèt an kreyòl. Mwen gen yon matant mwen yo lage l an fransè, li pa konnen si yo lage l, li tounen nan prizon ankò. Li tounen nan prizon, Louko, li tounen. Madanm nan tounen. Li tounen wi, Louko, m sezi wi, li tounen. Ou ta renmen lajistis fèt an kreyòl. An kreyòl. Yo di matant mwen an, madame, vous avez raison. Va chez toi, li tounen nan prizon wi. Li konn prizon lakay, li tounen wi. Yo mare l ankò, 6 mwa. Mechan, kriminèz. Oh, sove n Jezi, sove nou twa. Yo lage matant ou an fransè. An fransè. Li pa konnen. Wi. Madame, vous avez pas de tort. Va chez toi, va chez lui. Epi l al nan prizon ankò. Li tounen a radyo sou li ankò, mesye. Leta pou mwen kreyòl! Oh, sa di, Louko, sa di. Wi. Ah, sa touche m tou. W ap kraze peyi a la. E pou m kraze l menm. Louko, peyi a konnen m ka kraze l. E m fèk kare kraze l. Louko, gen anpil nèg k ap fè moun yo sou fake, Louko. Mwen m sèvi ta blagè m di w sa. Nèg yo ap fè peyi a ri yo nan kolòn. Fò figi w wouj. Yeah, fò w wouj, fò bay kenbe tete w. Klè. Fò mete tete w nan pla, pa klè. Mwen p ap bay nèg jwe nan tou dèyè m. Fò m di w sa Louko. Fò m mouri vyèj. Fò gen si lè l fwache dèyè m pou lè m pa gen iminite, fò lè m gen iminite. San fwod masiv. Yeah, klè. Si m te renmen grandè, m ta ale deja. Si m te renmen respè, m te renmen im nasyonal, m pa t ap vin la son moto. Men jan m konnen, lè nèg ap pale ak pawòl di! Nèg ap pran sa 6 fwa, 7 fwa, 9 fwa, dèyè yo tounen yon zip. E gon doktè k di m, depi nèg la rale zòrèy ou, dèyè w ouvri. Dèyè w ouvri, sovè m! Depi dèyè w ouvri, san pitye pou lèzenfim. Fò m pridan. M pa ta vle viktim de sa tou. Nimewo sèvitè se 31 92 09 81. Louko pa jere m konsa fò m salye zanmi m yo. M salye Junior Charles nan New York City. M salye Guillou Rose nan Queens. M salye Moïse Valcourt nan New York. E pa jwenn nwa non, nwa e wouj. Louko se jan m di w la Louko, kòmsi nou se yon lòt mond dans le monde. E sa fè m pa pè pou kowona Ayiti. Paske Ayiti se yon peyi ki gen kowona deja. Boujwa ap viv la monchè kowona li ye. E m ap gad jan grangou a ye la. Hein? Lakay la te gen de chen, m di manman m lage chen yo. Lage yo! Fè yo lib! Yo dwe alèz! Mwen an mèg. Yo te manje pòm, satan le dyab, non jamè. Poul pa t manje pòm. Kabrit pa t manje pòm. Se nou k manje pòm lèzòm, Adan e Èv. M lage chen yo. Yè maten yo salye m, chen yo. Yo rekonesan. 31 92 09 81. M renmen dyaspora yo anpil. E pi gwo rèv sèvitè pèp la gen yon bon maten. Jan pèp la te di a bouch li depi te peta tout. Bann vakabon, enben, banm dyaspora. Banm dyaspora! Jodi banm vakabon, banm dyaspora. Paske dyaspora li jwe yon wòl fò. M konn lakay la m di w m trè likid. Lakay la m di w chat la fatige. Madanm m ap joure a raj. Dyaspora sèvitè kote w ye la? M ba w 40 dola pou ou. E madanm ou di w ouvri pye l ban m rapid. Mèsi anpil sèvitè blagè, mèsi anpil. 31 92 09 81 31 92 09 81 sèvitè blagè. Madanm nou ouvè pye a pou 40 dola. Gen kòb frè. Gen kòb. Oh, moun nan fè 2 album avèk kolan sou li, bout pantalon, 40 dola ameriken. Li wè m vini, m vini ak yon fritay. M jofre l 2 pen, m jofre l 2 vyann. Epi l di, ban m lang nan, m di pa ban m lang. E m ap salye Roland nan Vare, Vare 1. M salye Roland, m salye tout zanmi m yo ki nan, yeah, se 31 92 09 81. Oh, chicha m bliye nimewo pa w la tou wi, konnen. Se 44 10 47 07, se nimewo anglè a. Pandan w lakay ou kapab aprann anglè a nan bouch Chich Moralis, yon nèg ki gen anpil volonte ki gen anglè tou nan bouch li. Se yon nèg ki ta renmen peyi a chanje tou. Men, n ap pran tan pou n chanje. Jan n gen defo. E si Ayisyen rive nan syèl, Jezi ap fè kòve. M klè sou sa. L ap fè kòve. Jan nwa te nan raje. Jezi ap joure, y ap joure avè l tou.